Kidnaping 16 sitwayen ameriken, yon kanadyen, ansanm avèk fanmi yo, ki toujou anba men gang 400 Mawozo, kontinye domine aktyalite a dan lemond e nan peyi Etazini. Kisa Washington di sou dosye sa a? Kisa La Mezon Blanch di? Kisa State Department di? Kisa Homeland Security di? Kisa Kongrè a di? Kisa La Mezon Blanch di? Èske pral genyen yon deplwaman de fòs militè ameriken? Èske ap genyen yon operasyon fòs espesyalize SEAL? Èske ap genyen yon operasyon konjwen avèk polis ayisyèn nan ki pa gen kapasite? Èske y ap peye lajan pou libere otaj yo? Se otan de kesyon k ap poze, otan de kesyon ki nan dosye sa a k ap chofe Ayiti, ki genyen jodi a yon nouvo direktè jeneral an la pèsòn de Frantz Elbé, ki deja chita avèk Core Group la, lè reprezantan de la kominote entènasyonal, lè diplomat kanadyen, ameriken e ewopeyen. Ki konsiy ki pase? Ki dispozisyon nouvo direktè jeneral la pral pran? Ki mezi li pral aplike nan moman kote Jimmy Cherizier, chèf gwoup G9 an fanmi, manifeste nan peyi Dayiti? Ki enpòtans manifestasyon sa? Ki mesaj li veyikile? Se otan deleman ke nou pral eseye mete ansanm pou nou eseye konprann kontèks aktyalite a jan l dewoule nan peyi Dayiti. Men avan nou fè sa, n ap ankouraje w abone a chanèl YouTube Global Media 28 la, klike sou bouton subscribe la, sonnen klòch la, epi kite yon kòmantè. W ap swiv Ayiti Aktyalite an sentèz nan Koneksyon Dyaspora. Avan nou vini avèk dènye enfòmasyon sou dosye 17 otaj yo, 16 ameriken, yon kanadyen ki anba men gang 400 Mawozo, ebyen n ap entwodui nouvo direktè jeneral PNH la, misye Frantz Elbé, yon ansyen direktè depatmantal ki gen yon pakou ase lon, ki genyen yon background an dwa jiridik, ki genyen yon background an sekirite. Donk se li menm ki pral asire ebyen destine fòs polis ayisyèn nan, nan yon kontèks densekirite, denstabilite jeneralize, kote gang yo ap fè lalwa. Èske l ap gen mwayen pou l aplike 3 mezi ke li menm li anonse deja lè l t ap enstale, lè Premye Minis Ariel Henry t ap enstale l, li te vini avèk 3 pwen ke li pral mete an aplikasyon. Èske l ap kapab mete yo? Èske nou dwe konprann nominasyon nouvo direktè jeneral sa a nan kontèks nouvo plan ke Etazini genyen avèk INL, International Narcotics and Law Enforcement, e ki anndan Depatman Deta ki vle refòme polis la, vini avèk yon fòs espesyalize de plizyè santèn de polisye byen fòme, byen kontwole, pou yo kapab atake fenomèn gang nan, rezoud pwoblèm sa a? Èske se nan kontèks sa a nou dwe konprann enstalasyon Frantz Elbé a tou sa? Men dabò, an nou entwodui nouvo DG a, Frantz Elbé, ki ranplase Léon Charles nan tèt polis nasyonal la. Avec l'appui gouvernemental, va prendre des mesures afin de sensibiliser, motiver les policiers et le personnel administratif sur l'accomplissement de leurs tâches à ce carrefour historique de la nation haïtienne. Nous allons renforcer les dispositifs de sécurité à travers tout le pays, spécialement dans la zone métropolitaine. En vue de prévenir les cas de kidnapping, empêcher les malfrats de commettre leurs forfaits, permettre à la population de vaquer paisiblement, avec toute quiétude, à leur occupation. Combattre le banditisme, le démantèlement des gangs, le trafic illicite d'armes à feu seront nos principales priorités. Se yon gwo konba. Nouvo direktè jeneral polis ayisyèn nan Frantz Elbé ki chita pale avèk BINUH, Biwo Nasyonzini ki trè kritike ann Ayiti, ansanm avèk Core Group la bò kote pa l ki trè kritike tou. Ki direktiv yo ba Frantz Elbé? Ki sa yo di l? Ki pwomès yo fè l? Donk, kesyon sa yo, yo bezwen repons e se Frantz Elbé li menm ki kapab reponn kesyon sa yo. Donk, e ki enpak deja nominasyon sa genyen, chers amis, si n ap eseye konprann dewoulman aktyalite a, gang yo ki santi yo menase, paske Frantz sanble li pa jwe, li sanble li pa manje anyen k frèt, nou pral gade pou nou wè kisa l pral fè. Èske Frantz Elbé li menm li pral atake de fwon G9 la? E nou konnen ke Lapolis la poko byen ekipe pou sa. An nou sitiye, chèzami, manifestasyon sa a ke Barbecue reyalize nan semèn nan, se pa yon manifestasyon jis pou manifeste, men se yon manifestasyon ki te voye yon siyal klè bay Frantz Elbé ki di, atansyon, Frantz, nou sou teren an. Jimmy Cherizier ki te anpeche premye minis ayisyen an, Ariel Henry, al depoze yon jèb de flè 17 oktòb nan Pon Wouj, ebyen se menm Jimmy Cherizier sa k ap mennen yon kanpay jodi a pou fè lapolis rekonèt li kòm yon gwoup ame. An nou swiv yon ekstrè nan deklarasyon Jimmy Cherizier, chèf kowalisyon gwoup gang G9 an fanmi, ki trè aktif sè dènye tan, k ap eseye fè lapolis rekonèt yo kòm yon gwoup ame nan peyi Dayiti. Nou menm nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, nou pa nan kidnaping e nou pap janm nan kidnaping. Nou envite tout lapolis, laprès pou yo vin founi je nan nenpòt kote yo vle nan Lasalin pou nou wè nou menm nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, ki jan de travay n ap fè. Nou se yon fòs ame ki regwoupe jenn fanm ak jenn gason ki gen menm ideyoloji, ki gen menm vizyon, se wè yon Ayiti kote nou gen bon jan dlo potab, kote nou gen bon jan kay pou nou rete. Nou kapab konprann kounye a demach Jimmy Cherizier, alyas Barbecue, chèf kowalisyon gang, sa l rele Fòs Revolisyonè G9 an Fanmi an, paske nouvo komisè gouvènman an deside mete an aplikasyon manda kont chèf de gang nan peyi Dayiti. Ann tande nouvo komisè gouvènman Pòtoprens lan. E antanke komisè di gouvèneman, nou deside jodi an, pa rapò avèk aksyon sa yo, nou deside bay lapolis lòd pou rechèche tout moun ki enplike nan ak sa yo. E dè manda ont été déjà décernés contre les membres du groupe G9 ki adrese avèk DCPJ. Il y a aussi des interdictions de départ contre un certain Busta John. Misye se youn nan flannè ki atravè lè rezo sosyo, atravè Facebook, k ap ensite, e non sèlman ensite, l ap kreye de posibilite pou twouble sosyete a pa rapò avèk sa ke l ap fè. Piske misye ap viv Kanada, li panse ke lalwa pa ka sèvi kont li. E se sa k fè nou òdone aske direktè imigrasyon an, lòske misye gen pou l vwayaje, l ap kenbe misye e pakè a li menm l ap rechèche misye e mennen nan pakè a pou l konnen sou ki baz ke l ap fè tout aksyon sa yo. E nou panse avèk rezon sa a, nou pral avanse kont tout moun ki panse atravè lè rezo sosyo ap bay bandi mikwo, fè yo fè de bagay kont sosyete a e nou p ap tolere sa. Kisa nouvo direktè jeneral la Frantz Elbé dwe fè si l vle bay rezilta nan batay kont fenomèn ensekirite a ak kidnaping nan? Ansyen senatè, ansyen militè Youri Latortue sijere yon plan an 8 pwen. La mise en place d'une unité, hein, la division de cette unité en trois, m ka di commando, l'intelligence, l'infiltration et les combats. Maintenant, la mise en place par étape du plan, à savoir on commence par l'intelligence, après c'est l'infiltration, c'est après c'est combat, la mise en place du plan social et la réforme de la police. E jan nou te poze kesyon an nan kòmansman show a, kòman La Mezon Blanch reyaji? Kòman Depatman Deta ameriken reyaji fas a evolisyon sitiyasyon sa a nan peyi Dayiti, sitiyasyon kawotik, kidnaping e sitou anlèvman 16 sitwayen ameriken, yon sitwayen kanadyen, gen timoun pami moun sa yo, ebyen, genyen yon sèten atitid de pridans pa rapò a dosye a. Pa gen anpil pawòl ki pale, pa gen anpil enfòmasyon yo devwale, otorite Depatman Deta ameriken yo devwale sou jan operasyon sa a ap dewoule. Èske se pou anpeche ke gang yo jwenn enfòmasyon pou yo pa deplase avèk otaj yo? Washington, La Mezon Blanch, Lèzetazini pa prensip toujou rete fèm sou prensip li, yo pa negosye ak teworis, yo pa negosye avèk bandi òr lalwa. Donk, gen moun k ap sikile anpil rimè kòmkwa gen kòb ki ka peye, kòmkwa Bank Entèramerikèn Devlopman, enstitisyon finansyè ka bay Leta ayisyen lajan, yo kapab peye pou ke otaj yo jwenn liberasyon yo. Ebyen, gen gwo demanti ki fòmèl ki pote sou jan enfòmasyon sa yo. La BID, la Bank Entèramerikèn Devlopman, fè konnen yo pa asosye avèk jan de tranzaksyon sa a. Donk, ann ap swiv, èske kounye a pral genyen yon deplwaman sipriz de fòs espesyalize SEAL? Nou konnen SEAL se fòs ki pi pwofesyonèl an matyè de deplwaman, dentèvansyon chirijikal, nou kapab di, lè FBI sou teren an, gon garanti prèske a 100 pou 100 ke ap gen rezilta, ap gen solisyon. Èske yo pral mache pran bandi yo? Donk, nou pa konnen. N ap fè w tande deklarasyon Jen Psaki ki se sekretè de près Mezon Blanch lan. Se li menm ki vwa Joe Biden, se li ki fè rezone, ki fè konnen tout sa Joe Biden di. Ebyen, nan pwennprès Mezon Blanch te bay nan dènye pwennprès semèn pase a, n ap fè w tande ekstrè deklarasyon Jen Psaki, enfòmasyon presiz ke li bay, li fè konnen ke se yon dosye ke y ap swiv a la minit e tout opsyon yo toujou sou tab la e y ap libere otaj yo san mank, otaj yo ap jwenn liberasyon yo e pa gen negosyasyon avèk teworis, se pozisyon Lèzetazini e se pozisyon La Mezon Blanch nan moman an kote y ap swiv dosye sa a de prè, around the clock. N ap fè w tande deklarasyon Jen Psaki, ki se sekretè de près La Mezon Blanch. So what I think it's important to note here is obviously we are working around the clock to bring these people home. They're US citizens. Entènot ak telespektatè toupatou dan lemonn, nou rive nan fen segman espesyal sa a, Ayiti, aktyalite a an sentèz, nan Koneksyon Dyaspora. Haïti au cœur de l'actualité mondiale, avèk kidnaping 16 sitwayen ameriken, yon sitwayen kanadyen ki nan men gang 400 Mawozo. A nenpòt ki moman, les forces américaines, les forces spécialisées kapab entèvni avèk polis ayisyèn nan pou libere otaj yo. Ayiti gen yon nouvo direktè de la polis nasyonal ki gen yon fèy de wout ki gen 3 pwen. Èske nouvo direktè jeneral polis nasyonal la, Frantz Elbé, ap pran mezi pou l aplike pwen ki anndan fèy de wout li an pou kraze gang yo, pasifye peyi a, mete bandi yo anba kòd? Èske lajistis ap kapab mete an aplikasyon manda l genyen kont chèf de gang sa yo? Èske Lèzetazini ap deplwaye les forces spécialisées pou libere otaj yo, les 16 sitwayen ameriken, les sitwayen kanadyen ki nan men gang 400 Mawozo? Autant de questions, chers amis, se yon dosye ki rete tou louvri, yon sispens, n ap swiv pou ou. Entènot ak espektatè toupatou dan lemonn, nou rive nan fen segman espesyal sa a, Ayiti, aktyalite an sentèz nan Koneksyon Dyaspora. Sitou pa bliye abone a chanèl YouTube Global Media 28 la, sonnen klòch la, epi subscribe, kite yon kòmantè. Mwen renmen nou. A la pwochèn.